Ou menm k ap gade videyo sa a, si w te konn pale Trump mal sou rezo a, kouri al elimine pòs la epi pa janm pale Trump mal ankò. E si ou menm tou k p ap gade videyo sa a, pataje l a yon moun k ap gade l. Sa m di la? Brèf, si w te konn pale Trump mal, nou konnen towo a te di yo pa nan bay viza avèk nouvo etidyan k ap vin etidye Etazini ankò, dis dat blabla. M pa konn sa k pase nèt, li di kounye a oke, l pa gen pwoblèm. Moun ka toujou fè demand viza, men fòk rezo sosyo w piblik. Ou konn sa sa vle di? Pou yo wè èske w te konn pale administrasyon an mal, pou yo wè si w te konn pale ICE mal, pou yo wè si w te konn pale depòtasyon yo mal. Kèlkeswa jan li, ah, diktatè, non, e pa sa m t ap di non, mesye Trump. Kèlkeswa jan sa ye, si w te konn pale Trump mal oubyen administrasyon an mal, e pa fè sa ankò, e si w gen entansyon pou al mande yon viza, ou sipoze mete Facebook ou piblik pou yo ka wè tout sa w te konn poste, tout sa w te konn pale. Men kisa m vle di w nan videyo sa tou, ou menm ki pa gen entansyon pou mande viza etidyan, fèt atansyon sa w ap pibliye sou towo sa nou wè ki rele Donald Trump. So s on nèg, e depi w te pale gouvènman n nan mal, depi w konn pale l mal, depi w konn ap kritike l, m gen enpresyon nenpòt sa w ap fè, depi w se imigran nan peyi sa, ki gen rapò avèk dosye imigrasyon, li pwobab pou yo sentre boulon w plis. Yes, jan w tande a. So si l di l pou etranje k ap vini sot deyò peyi a k ap mande viza etidyan pou yo abilite Facebook yo, mete l sou pri piblik, yon fason pou yo kapab wè sa moun nan te konn pibliye, si moun nan te konn kritike administrasyon an. Donk se paske nenpòt viza w pral mande, m kwè ke anbasadè yo, y ap genyen lòd pou yo al revize, y ap gen kòm obligasyon pou yo revize rezo sosyo moun sa a, sot sou Facebook, pase sou Instagram, rive sou TikTok, ale tout sou rezo moun yo, pou yo verifye, pou yo wè si moun sa a te konn pale administrasyon Trump lan mal. Antouka, ou menm tou ki pa t konn pale l mal, pa pale l mal ankò, paske towo sa a, li vini li menm pou l fèmen bouch tout moun, pou l fè tout moun rete bouch be oubyen pale byen de li. Antouka, mwen sa m ta di de Trump la, misye se yon nèg ki onèt, misye se yon gwo politisyen, fò m di nou byen. Donald Trump se yon gwo politisyen misye ye, youn nan pi gwo prezidan k pase Ozetazini. E sa m pral di lè m ap fè videyo kounya. Antouka guys, nou menm piga nou fè menm jan avè m non, piga nou trip sou Trump non, pase depi Trump wè videyo sa l ap depòte m. Sa e klè. Depi Trump ta tonbe sou videyo sa la, jan m ap pase misye nan betiz la, l ap depòte m. Antouka guys, ou menm ki la, fèt atansyon, fè ti atansyon paske mesye sa li genlè pa jwe. Epi fè m konnen nan kòmantè kisa w panse de reyaksyon sa, èske ou panse li nòmal pou sa rive jiske la? Pou yon nèg ou pa ka pale, menm si gon bagay k ap fèt mal ou pa ka pale de li. Èske ou panse sa ta sipoze fèt? Peyi kòmkwa ke ki se peyi kote demokrasi ap renye, kote yo fè kwè ke yo pa melanje avèk diktatè. Donk, èske sa pou mwen se demokrasi? M pa kwè. Antouka, fè m konnen nan kòmantè.